Chak jou m leve m ap priye pou papa w chanje. Jou mwen papa w chanje, epi e lamontay m ap pran pou m al di Bondye mèsi wi, si l voye w lekòl. Pou mwen avè w. Men, m ka ale nan aktivite menm jan avèk tout fanm, al nan mityèl, fè komès, sa k fèt nan jaden yo e mwen gen dwa vann yo. Si nou pa la, li pa la, nou menm nou la, gen yon pwoblèm nou ka pran desizyon, li t ap vrèman bon, se yon soulajman l t ap ye. Wi. Ebyen, n ap tann lè l vini an, n ap pale ansanm avè l de sa. A cheri, li t ap bon anpil. Kòman w ye ti Janba? Janba, depi w parèt la, sèl moman pou salye, w pa ka salye m tou? M pa moun tou? Ebyen ok, bonswa. Bonswa, ou anfòm Janba? Jounen an te byen cheri? Wi manman. M dakò pitit mwen. Manman m ap di w la. Di m non. Janba mande w èd nan pwojè a pou yo ba w chou, piman, pwawo, lòt bagay toujou pou plante yo, pou yo fè kòb pou jwenn yon kredi pou lekòl. Ou vini avèk yon bèl ide cheri, ou wè sa m ap di w la Dou? Janba vini avèk yon bèl ide. Se vre pitit mwen. Fanm sipoze gen otonomi nan men yo. Gen bèt, kochon, bèf, kabrit nan savann yo. Fè komès, al nan mityèl, lè sa a vi a t ap chanje pou nou. Men ou konn jan papa w ye. M pa konn si papa w ap dakò paske w wè l pa menm vle m soti. M pa ta renmen pou Doun pa al lekòl la non. Se vre, si Doun al lekòl, sa l sibi yo, l p ap sibi yo ankò. Manman, sa Janba di a, m apiye l wi. Ou ka al nan pwojè a, ou mande chou, piman, pwawo, tout bagay Janba te di yo. Apre sa, ou ka fè papa m ba w de twa bèt pou w vann li. Apre sa, pou ou met yon ti komès nan kay la. Lè konsa, w ap foure men w ladan l, ou p ap menm bezwen tande moun pou ba w. Ou ka fè tout bagay sa yo pou w achte kaye, kreyon, plim, valiz pou nou pou n al lekòl. Lè konsa, yo p ap voye nou tounen lekòl. N ap manje ladan l tou. Se vre cheri. Men, menm si w tande m di w m ap soti nan silans mwen pou m al chita avèk papa w, m gon ti krentif toujou wi. Men m ap mare figi m. Janba, sa w panse? Si w ta kòmanse, paske ou se pitit prefere papa w. Ou ta kòmanse avèk sa, Janba? Enben dakò cheri. Depi l vini an. Sa k gen nan kay sa? Sa k gen nan kay la m te nan pale konsa, hein? Ah cheri! Bonjou papa. Oh! Janba gason! Kouman w ye monchè? Kouman w ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Mwen poko ap vini ou gentan vin nan pase. Poukisa? Men papa chak jou m pa ka leve, m pa ka salye, depi m salye pa tou pou ban mwen on jou kòman akolad ansanm avè w tou papa. An ou bon Jojo? Wi. Cheri, ou kanpe twòp. Vini pa manje la. Kòman pou m pa manyen w la? Kiyès ki pou manyen w? Ki rèv sa w fè a? M wè Doun, m ap parèt Doun p ap li pran m. Bon m wè ou leve pou vin pran m. Kouman? A cheri, fwaye a pa ka ap mache jan l ap mache a. Si ou menm jan w ye a mwen menm pou m menm jan avè w. Pa gen vi non timoun nan yo pa piti tèt yo. A cheri, dwèt pa vin. Adye! Kòm yo di gason son pyè, on branch moun ki mennen, men w jan ou jwenn mwen vre. Ou mennen! Ou mennen, ou mennen, ou mennen! Ou mennen wi! Janba, kouman w ye? Kouman lekòl la ye? Li byen. Papa m ap di w bagay. Pwofesè k ap fè klas la se yon fi. Woy! Ou gen dwa pou bay yon dirijan wi. E vre Janba? Sa w vle di? Pou m ta voye Doun lekòl, papa. Pou m ta voye Doun lekòl. Ou vin ak yon ide. Bon, kote w jwenn li? Lè fini n a pale. Sanble gen anpil pawòl. Paske jan m wè bagay la ye la, m pa konn kote w jwenn chanjman sa a, m oblije ap pran l. M ap pran l, m ap pran l. Oh! Oh, sou tab tou. Sou tab tou, wi. Ah! Ah, m fout chanje. Tonnè kraze m fout chanje. Ah! Bon, bon, bon. M sonje lè m te kay manman m, li te konn ban m sa tou. Paske m vin wè m ap viv yon lòt vi. Vi sa a pa ti vi piti. M a wè w, ou konnen rès ki toujou pou fanm. Pi gwo nan, non, men nou pale, monchè. Ok, ann nou pale. Men cheri, li t ap bon wi. Janba vini avèk yon bèl konsèy. Voye Doun lekòl la, sa w wè ladan l? Kisa n ap fè timoun yo lekòl? Men m pa kwè e pa plas pa w lan m ba l li. Oh! Sa di pou l al lekòl. Wi. A, men Zena, di m sa w panse. Cheri, baton k nan men nou an, avè l n ap menase. Men li wi, men li wi, men li wi, men li wi. E pa li? Non, e poko sa. Jaden an, cheri. A, wi. Sa w vle? Jaden an, chou a pare. Yanm nan pare. Poukisa n pa vann yo pou n voye timoun yo lekòl? Jaden sa e jaden mwen, e jaden. Mwen pa ka met rido sou pou n voye timoun lekòl ladan. A cheri, jaden an pa jaden w li, se jaden fwaye a, se jaden nou. Jaden nou. Wi. O, Letènèl! A men men sa n ap fè. N ap keyi kafe a pito, men jaden an pa ladan. Ah cheri, n ap keyi kafe a. Èske w ap kite yanm nan gaspiye? Non. Si n al nan jaden an tout sa n vann yo pa sifi pou n fè preparasyon lekòl timoun yo, n a vann nan kabrit yo. Pitit fi m. Paske la m konvèti. Papa, si w te voye m lekòl, m t ap kontan. Li t ap bon pou mwen, li t ap bon pou ou. Ou pa konn sa m ap di. Vagabon, pa janm di sa sòsyè a non. Non papa, m veye w fè sa wi. Si w te voye m lekòl sa pa t ap rive. Pou di sèl la di, anben sèl la men sa n ap fè. Nou pral anba a, nou pral kote sitwayen an, n ap pale avè l. Pou l fè inifòm pou Doun, pou nou voye Doun lekòl. Paske, ban m di w, lè pa lavil ki fini pou tèt sa non. Se pa lavil ki fini. Wè Doun, ou pa wè kòman l met tèt li? Doun pa ka leve tèt li non. E pa vre, e pa vre, non, non. Nan zòn nan. E vre, sa jenn gason, jenn moun ap fè Doun pase, paske ti mesye yo te pilonnen l lan. Doun pa ka leve tèt yo nan sosyete a. Men w konnen si Doun al lekòl, li vin yon agwonòm, li vin yon doktè, gade, y ap bliye. Kounye a y ap rele l, a men agwo. Ah, men doktè ap vini wi. Ah wi, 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 wi. Men y ap bliye. Ah, men nou ka gen jou. Ah, men bon, men sa w fè. Mwen bon, sèt fwa si pou m konnen pou lòs pa di. Mwen w ap pale, konprann. Ah! Bon, non, non, ou pa ka di kote. Mwen alò pou randevou, bagay. Pa ka wè tout moun yo vini la, tout moun vini ini, pou nou pa bay timoun yo lanmen, pou nou fè bagay yo lanmen. Wi, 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 wi. Mete bagay atè, ou pa ka vin sou tab mwen pou vin manje. Mete atè. Non, men, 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 tande tou, ou konnen fanm pa otonòm, gwosè de bagay, ou pa ka, ou pa ka. Ti frè mwen kontan wè non bèl nouvèl mwen pou la. Wi, wi, wi. E anba m sot pase la kounya la ou wè tout bagay yo. Se pase m pase la pase yanm nan pare. Yanm nan pare, chou a pare, tout bagay yo. Sèl tèt chou a yo gwosè. Gade, chou a pare. M chita anba m fè yon songa piman. Kounya mwen pa t konn si yo te konn vann yo nan pwojè a. Wi, y achte yo tou, menm kafe y achte. Yo di y achte nan pwojè a. Men antouka si nou pa yo, se bon si bagay pa ta bon. Nou pral vann li nan lòt mache pou nou pa pale jodi a. M pase vin chache w. Woy, boulvès! Jan m vin nan kay sa boulvès gade m remèt tout bagay nèt ak madanm mwen. Ou gade boulvès ou pa wè, ou pa wè lajè m boulvès. Ooh yon 2 jou senpleman wi. Yon 2 jou senpleman. Yon 2 jou wi boulvès, yon sèl 2 jou. Kouman kouman kouman. Sa vle di men kisa? M pa nan grenn magi, m pa nan, bon boulvès m remèt madanm mwen yo. Bon ti frè frè e sa yo menm bon bon men dlo a pase pote. Men ti chodyè a, men bagay. Ou mèt tou bay sèl la pou mwen paske sèl la pa gen. Ou mèt tou ba li paske l pa gen. Tou bay sèl la. Sa, sa, ou pa ka di m bagay konsa, sa, ou pa bon moun. Si yo. Koute, ki yo pa nan bagay sa ankò. Kounye a la sèl la pran tout bay, tout bagay, tout bagay sa pa nan bon ankò. Kounye a sèl la pran tout bagay sa yo. Wi, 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 wi. Lakay la ansanm avè m. Poutèt bagay sa yo, m kase machwè m voye l ale. Nou pral seche l. Kounye a la. Fò nou ini. Kounye a la, ti fi m nan m pa mete l lekòl. Pou kounye a pou tan tann avèk madanm mwen pou mwen menm menm sa pou. Kouman m lage? Talè, talè cheri, fin pran ti te a, lè fini na kontinye pale. Non bon, bon, bon. Hey! Men mwen la, fin pran ti te a, bay bon ti bagay, bay, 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 bay. Ou pa t pot piman? Mezanmi. Gade, men, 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 men. Men. Sa vle di, ey, talè, sa se ou ban mwen, sa se ou ban mwen. Non, bon, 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 manje! Twòp pawòl. Pase, bon, m esplike w. Depi w ap manje, bon, m esplike w. Boulvès, gade, nou dwe ini nou. Se fanm ki mèt beton. Gade non boulvès. Se fanm k ap mennen. Fanm nan gen dwa l nan sosyete a tankou tout moun. Men boulvès, m gen tifi sa a, gade vakabon gaspiye l la. Si m Anben, ann kite, ann kite l. Ou mèt bwè ladan, bon, bon, bagay, boulvès, bagay. Ou mèt bwè ladan. E kout bonm nan ki te konn bwè a. M sot pase pa ti kote a laba, sa m tande k ap pale, nou ka pran prizon, nou ka mawon, nou mouri, nou ka mouri nan zòn. Jan m wè l ap chache sove wi. Sove? M pa kwè pa pral mete m nan prizon. M ap avèti w mwen menm. Jan m wè a nou pral, depi m jwenn youn, Nou pral konvèti vre? Depi m jwenn doum nan, m ap mande l padon, m ap konvèti depi wè, m tou retire sa yo baz. Mwen menm, m konvèti papa, mwen menm. Ah, mwen pa sa ankò. Sa vle di la, mwen menm, kounye a la, jan w ye la. Bonswa. Sa nou di, mesye? Sa nou di? Sa nou di? Sa nou di? Nan manje la pa twò visye non. Non men, men sa nou di, m mande nou sa nou di. Paske m pa kwè, m pa kwè se Gade, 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 pa pale avèk, pa pale avèk mwen. Ann pale, ann pale sa n gen bezwen. Di m sa n ap fè. Di m sa n ap fè, men kounye a la nou kòmanse fè m santi m sonje, m sonje demwazèl la lè m te fenk avè l la, sa yo te konn fè yo. Gen pen wi mesye, nou mèt pale. Men sa n ap fè. Sa yo te konn fè yo depi, men depi lale a m bliye bagay sa yo. Mwen menm di m sa m ap fè. Men sa n ap fè Boulvès. Nou pral chèche demwazèl pa w la. Non, li p ap vini non. Non, sa mwen pral pale avè l avèk sèl la. Paske ide sa a gentan fèt ak fanmi m. Wè, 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 wè ti Janba. Misye si m pa manti li nan elemantè youn. M pral degaje pou m mete l, pou m mete l pou l rive pi lwen. Bon, doun nan menm m gentan fè inifòm pou li. M pa konnen. Sa. Ah, konpè Boulvès. Lè fanm otonòm, sa bèl wi. Lè w gade, fanm nan pran tout desizyon anndan kay. Ou wè timoun yo? Lè ti Frefre pa la, yo voye yo tounen sot lekòl, m sèlman pran kle m ouvri, m pran lajan m al peye. Pi lè m di vini, m di fout ti Frefre, cheri, yo te voye timoun yo tounen wi, men m gentan al peye lekòl la. Timoun yo pa ret grangou. Sa k te rive Doun nan pa ka rive n ankò. Poukisa? Paske nou vin ini. Lè w wè nou de a nan kay la, e tankou de ti pijon cheri. A wi, Boulvès. M gentan ba l lajan kay la, wi, Boulvès. S on bèl bagay. Lè yon fanmi ini ansanm, manman, papa, pitit, n ap manje ansanm. Se bèl bagay. Gade, moun pa konn afè n. Non men ban m di w sa, ban m di w sa k fè fwaye m nan fin kraze a. Se lè manje a fanm ak timoun pa t ladan. Anben yo gen dwa. M konnen fanm pa t gen plas sa yo vre. Yo gen dwa Boulvès. Kounye a la fanm gen menm dwa ak gason. Wi, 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 se vre wi. M wè timoun nan yo la Boulvès. Antouka Boulvès nou pa prete nou prale. Ann al chache madanm ou ba ou pou.